Laprès salye w. Nou salye laprès. Ou ka di nou nan ki objektif nou kreye aktivite ki se yon kan dete a? Nou kreye kan dete Jaden, nou kapab di ke sèt ane la, aktivite sa li enskri dan le kad de dezyèm edisyon de Jaden. Lè nou di Jaden, ki se Jeunesse Haïtienne en Action pour un demain meilleur, nou se yon òganizasyon ki sosyal e imanitè. Nou kwè nan moun, paske se avèk moun ke pou nou fonksyone, paske san moun nou pa anyen dan lavi sosyal. Donk, otreman di, objektif kan dete sa, nou vini ansanm avèk li nan objektif ke, kòm m ta kab di w ke pou diminye ou redwi to de delenkans jivenil nan sosyete a. W ap wè jounen jodi a twòp timoun, kòm m ta kab di w ke ki genyen, ki pa ankadre, e timoun ke m ta kab di w ke paran yo mouri, donk, ou pran fanmi monoparantal yo, ou pran timoun ki pa gen manman, ki pa gen papa. Touswit, lè timoun nan pa gen manman, pa gen papa, omwen fò ta gon lòt manm nan fanmi an pou ta pase men pran li. Timoun sa yo, depi ke yo pa gon titè, yo pa gon moun kòmsi ki pou akonpanye yo, w ap jwenn timoun nan, li vilnerab. Non sèlman timoun nan vilnerab, se yon timoun ta kab di w ki vwe avèk kòmsi tout sòt de bagay kòmsi malonèt ki genyen nan sosyete a. Donk, objektif kan dete sa, se ankouraje premyèman e lantreprenarya che lanfan. Lantreprenarya se kisa? M te kapab di w ke se aprann timoun nan kreye, aprann timoun nan kòmsi inove e mete timoun, kòmsi kreye yon espri de latitid lakay timoun nan, aprann timoun nan panse pou timoun nan li menm kòmsi kapab sòti tèt li. Ou konprann? Non sèlman pou timoun nan sòti tèt li, e ke non sèlman pou timoun nan itil tèt li, epi pou l itil paran li, pou l itil sosyete a. Se ankouraje lantreprenarya e la kreyativite che lanfan. Se objektif kan dete a. Pèmèt timoun yo itil tèt yo. Donk, si ke timoun nan, li pa gen metye, wi, se vre, fò timoun nan al lekòl, men lekòl la se yon prereki ke l ye, se yon prereki de baz ke l ye, kèlkeswa jan sa ye, ou pa ka pa al lekòl. Fò w al lekòl, men apre lekòl la, ou bezwen metye. Paske metye a, m kapab di w ke li se zam ou. Ke san ke metye, si w pa gen metye, m kapab di w ke, bon, anfèt, ou se yon moun, m kapab di w ke, ki manke yon bagay. Paske metye a, se li menm ki zam ou. Paske n ap viv nan yon sosyete kote ke nou wè ke, Ayiti, se pa sèlman kòmsi peyi, m ta kapab di w ke, ki gen sa k rele mechanste, ki gen kriminalite nan mond lan. W ap wè ke Ayiti, yo wè nou trè mal. Yo wè nou trè mal, se pa rapò avèk evolisyon sosyete a, men se pa sèlman Ayiti k ap evolye mal. Ou konprann? Donk, nou kapab di ke le mal est transversal, kòmsi li tout kote. Donk, nou menm, atravè kominote e Fontamara, donk nou menm nou voye yon lòt imaj. Donk, jounen jodi a, lè w di Fontamara, yo wè kòmsi yon lòt jan. E kòm m ta ka di w ke Fontamara, se inikman e move moun ki la sèlman. Fontamara ka gen move moun, sèt, men Fontamara pa rezime a move moun sèlman, paske Fontamara gen moun k ap panse tou. O nivo de Jaden, ki se yon sant de fòmasyon, ok, a Jaden, n ap panse pou byennèt kominote a. Donk, nou menm, e se ke Leta li menm kòmsi pa arive fè, menm lè ke nou menm, kòm m ta ka di w ke, e nou pa gen kòmsi sifizaman de fon pou nou ta fè yon seri de bagay, men nou menm, nan pouvwa pa nou, nan sa ke Bondye ban nou kòm kapasite, nou menm kòmsi antan ke jèn, atravè sèt òganizasyon, nou menm nou aranje nou, nou menm pou nou wè kòman ke nou kapab sove jenerasyon sa ki gen la jodi a. Paske yo di, timoun jodi, granmoun demen. Donk nou menm ki la jounen jodi a, jenerasyon sa, se ale nou prale. Ok, pouvi ke se ale nou prale, donk si n ap pale yon demen meyè, demen meyè la se apati dojodwi, kòmsi pou nou konstwi demen meyè la. Demen meyè la, se depi jodi a pou nou pran desten n an men. Men ki wòl ou anndan Jadèm? E wòl mwen antanke anndan Jadèm, mwen se direktè pwogramasyon de pwojè e Jadèm. Ok, se direktè de pwojè, mwen ki responsab pwojè yo, ou konprann? Donk se mwen menm ki wè pwojè yo, kòmsi m ta kab di ke antanke responsab, se mwen ki gen ki fè kowòdinasyon, m ta kab di ansanm de aktivite, tout sa k ap fèt, kòmsi o nivo e entèn e ke se swa a lekstèn de Jaden. Ki non pa w? Non pa mwen se Enock Pierre Mentor. Le nom de famille c'est Mentor, Enock Pierre c'est le prénom.